Ki preparasyon w fè pou kowona k ap vini? Ou pa fè anyen. Pandansetan, li di pou moun pa kole a moun, li fèmen legliz, men reyini yon pil moun Channmas pou al fè kat. Pou al fè kat. Èske moun pa kole a moun? Moun pa kole a moun, e ou di pa gen legliz. Ou di pou tout malere chita lakay yo. Wi nou. Kilti, politik, edikasyon, ekonomi, aktyalite nasyonal e entènasyonal. Amérique Info 7, le symbole de l'information. Bonswa tout moun, jodi a se mèkredi 25 mas 2020, yon plezi pou n rantre lakay ou nan kad bilten kreyòl lan sou Amérique Info 7. Nan kad batay ministè komès ak endistri ap mennen kont mache nwa nan peyi a, divès enspektè nan ministè a te akonpanye ak kèk ajan nan PNH la tanmen yon vizit enspeksyon nan divès sipèmache ak depo nan kapital ayisyèn peyi Dayiti, ayè madi 24 mas 2020 an, nan lide pou verifye si responsab yo pa mete kòb sou pwodui yo. Kèk pwopriyetè ak moun ki te vin achte bat bravo pou inisyativ sila. N ap souliye, toujou nan menm kad vizit sa, lapolis rive mete anba kòd yon responsab yon depo. Nan yon kominike FJKL mete deyò, li mande ak gouvènman ayisyen an pou l mobilize resous nasyonal yo nan transparans, nan lide pou l enfòme ak pwoteje popilasyon an ak pèsonèl k ap bay swen nan kad pandemi kowonaviris lan. Fondasyon Je Klere fè konnen desizyon ki deklare eta dijans sanitè lan jistifye, malgre se yon desizyon ki pa t planifye, pandan l deplore desizyon ki pran san anons mezi akonpayman yo. FJKL rekòmande ak gouvènman an pou l mobilize solidarite nasyonal la pandan l ap tounen l kote Kiba ak Lachin, yon fason pou l pwoteje popilasyon an ak pèsonèl k ap swanye moun ki touche pa kovid 19 la. Kantite moun ki enfekte ak nouvo kowonaviris lan ogmante nan peyi Dayiti, li pase a 8. Enfòmasyon sa a rive konfime jodi mèkredi 25 mas lan pa direktè sanitè Lwès lan, doktè Martial Benêche. E nan aktyalite entènasyonal yo, nan peyi Angletè genyen Prens Charles li menm ki teste pozitif ak nouvo kowonaviris lan. Eritye kouwòn britanik lan prezante kèk sentom ki pa two grav ak yon sante ki nòmal. L ap travay lakay li jan sa abitye fèt pou kwè li la. Kenn moun poko ka detèmine pa ki moun Prens Charles pran viris lan, piske li te gen anpil angajman dènye jou sa yo. Yon lòt bò, rèn Elizabeth li menm tou li fè tès lan, men l pa pozitif. Prens lan ak dichès lan pou kwè li la yo menm yo an izòlman lakay yo. Toujou nan sa ki gen a wè ak aktyalite entènasyonal yo, nan peyi Itali gen yon enfimyè li menm ki touye tèt li paske li teste pozitif avèk kovid 19 lan. Italyèn sa li menm ki te gen 34 lane touye tèt li paske l pè pou l pa transmèt viris lan avèk pwòch li yo. Bilten an rive nan bout li pou jodi an. Mèsi tout moun ki t ap swiv. N ap kwaze demen pou yon lòt nimewo. Kontinye swiv Amerik Info 7 sou tout platfòm yo. Kilti, politik, edikasyon, ekonomi, aktyalite nasyonal e entènasyonal. Amerik Info 7.